Star 97.3, w ap swiv jounal Premye Estasyon. Medam, mesye, depi ou tande jenerik sa, ou konnen nou nan espas envite jounal la. Maten an, jan n te anonse li nan tit, Valdonel, nou ap genyen Joseph Lebien, ki se prezidan sendika lopital jeneral, avèk li nou prale sou sitiyasyon delabreman ki genyen nan lopital la, ensalibrite ki genyen anndan lopital jeneral nan tout espas ki viwonnen li. Nou pral gade sitiyasyon sa a e n ava gade lòt pwoblèm ki lye ak fonksyonman lopital jeneral avèk prezidan sendika. Prezidan Lebien, bonjou, se yon plezi pou nou genyen w avèk nou maten an sou antèn radyo Megastar. Wi, kòman nou ye frè m? Nou la? Enben nou la, n ape kenbe gras a. Enben m salye tout moun ki sou panèl la avè w, e tout pèsonèl radyo a. M di w mèsi anpil pou envitasyon an epi Ou konnen se konsa pou vwa malad yo rive pi lwen. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Prezidan, genyen Jean Manuel Constant ki ap prezante avè m la, ki gen kèk kesyon pou ou. M pral pase l kòn nan pou l kapab poze w de twa kesyon. N ap pale de Valdonel. Mwen menm si m ta rive nan pli wo nivo de leta, sa yo m pa t ap janm politize yo. Se mwen ki pou ta dirije yo. Nou gen edikasyon, epi nou gen sante. Paske sante a se li ki, si w pa gen sante ou pa ka fè anyen. Joseph Lebien. Epi si w pa edike, si w pa edike, ou pa gen, a di ou pa genyen peyi moun n ap fòme yo. Pwodui yo, se lekòl la k pou ban nou l. Enben se de bagay sa yo frè m ki plis politize an Ayiti ki fè de ministè sa yo se non yo ki egziste, ki la. Joseph Lebien. Men o nivo de travay, o nivo de sèvis, pa genyen l, pa genyen l. Joseph Lebien. Wi. Se Jean Valdonel Constant. Donk, m ap koute w avèk anpil atansyon la, e kote ke ou rakonte nou plizyè, ebyen, pwoblèm t ap travèse lopital jeneral. Nou konnen ke gen lòt lopital tou ki ap travèse menm pwoblèm sa yo, se toujou sou kontwòl Leta yo ye. Men, Joseph Lebien, ann ale la sou pwoblèm jesyon kovid 19 la nan peyi a, piske nou konnen ministè sante piblik ak popilasyon deja fè konnen yo jwenn lòt nouvo ka maladi nan peyi a. Men èske la, paske oditè yo ta byen renmen konnen, èske nan ansanm materyèl ki te vini pou ale distribiye bay tout lopital nan peyi a, presizeman lopital leta yo, pou kapab jere kesyon maladi kovid 19 la, èske lopital jeneral te enskri nan lis lopital ki te jwenn ansanm materyèl pou jere kovid 19 la? Enben, e konsa m salye w wi, paske nou gen lontan nou pa pale, zanmi pa m. Nou la? Anfòm, kenbe fèm, kenbe fèm, anfòm. Men, wè, kesyon ou poze a si tèlman bèl, m pa t ka pa salye w. Ou konn sa k te pase? Pandan y ap fè kanpay pou kovid 19 la, nou wè kantite kòb yo te mete a la dispozisyon pou al achte materyèl an Chin. M al chita avèk otorite lopital la. Paske nou menm se teknisyen nou ye, nou entelijan. Nou wè y abandone tout lopital prive, piblik yo, eskize mwa. M di non, lopital jeneral, fò nou gen yon sant, yon sant ki la pou fè tretman kovid 19. Kounye a lè n al chita avè yo, men nou konnen yo pa kapab, paske yo pa gen lidèchip, yo pa gen pouvwa. Ou konn sa nou t ap chèche? Nou di, si lopital jeneral gen yon sant tretman kovid 19 la, enben nan materyèl sa yo lè yo antre, lopital jeneral pa ka pa benefisye paske gen yon sant. Men byen konte mal kalkile. Lè nou chita avè yo, yo di yo pa gen lokal. Nou di nou pa gen pwoblèm. Nou gen anpil tan lopital jeneral, nou pa fèk vini lopital jeneral. N al chache yon chèltè ki pa genyen anyen pou l wè avèk lopital la. Nou di n ap izole l, sa di n ap bare l, epi n ap fè yon wout pou li nan Monseyè Giyou. Sa di, li pa gen anyen pou l wè avèk anndan lopital la. Sèlman direksyon lopital la k ap jere l. Yo pase nou nan farin. Enben, sa w di a, ou konn, nou te bezwen pou lopital jeneral benefisye kèlke materyèl ke yo t al achte pou kovid 19 la. Enben, ou konnen sèl sa lopital la. Ou wè kote m ap pale avè w la? Lopital jeneral, pandan ou wè nou te anonse grèv la la, yo di Yo di nou politize grèv la, nou mande pou koupe tèt direktè, administratè. Non! Nou pa t janm, nou pa la, nou toujou di yo. Moun ki branche Megastar maten an. Mwen menm antanke prezidan sendika lopital jeneral, nou p ap janm di aba e nou p ap janm di viv. Nou la, e pa nou ki te mete yo. Men, nou te di yo, men sa nou te di yo. Nou di, si pa egzanp ou nan pòs la, ou wè w pa kapab, nou gon sèl bagay ki pa nan kilti nou kounye a, n ap antre nan kilti nou. Nou pa kapab, n ap demisyone. Paske kounye a teknoloji a sitèlman avanse, ou pa kapab epi w di w pa kapab, rele minis lan di voye w lòt kote. Se sa nou menm, antanke teknisyen, se sa nou te wè. Men ann Ayiti, nou gon vye pwovèb kreyòl antik ki di w, menm si n pa ka pote, n a trennen l. Enben, men sa k kraze peyi nou an. Enben, lopital la pa benefisye anyen. Ou wè kote m ap pale avè w la, nou te mande, nou te fè grèv, ou konn poukisa? Lopital jeneral gen 2 otoklav de grann kapasite ki nan sal doperasyon. A di si w pa gen aparèy sa k rele otoklav la, ou pa gen lopital. Paske se li k pou esterilize tout materyèl pou fè entèvansyon chirijikal yo. Wè, nou te fè grèv la sa. Yo te di nou fè kòmann. Aktyèlman la, se lesyèl wi, lopital la ap monte yo pou aparèy sa yo. Nou mande yon anbilans. Anbilans lan te mande a, se lè malad la vini, doktè a di prese al fè eskanè sa rapid pou nou. Yo pa fè eskanè anndan lopital la. Men kounye a la, m pa kase kann pou paran pral rele fè yon jounen. Ou wè depi tan n ap pale la, ou mèt ap rele kann lan ou pa ka jwenn li. Kounye a ou konn sa paran an oblije fè? Y al pran yon taksi. Si malad la vini, lè l vini, li rive nan triyaj lopital la, yo wè yo pa ka kenbe l lopital jeneral pou maladi a, yo di n ap voye l sanatoryòm. Se pou sa n ap mande anbilans lan. Ou konn sa paran an fè? Paran an oblije pran yon taksi. Epi lè l pran taksi a, taksi a deja gen lòt moun, wi. Enben, ou wè konbyen moun n ap pran malad sa a ka enfekte anndan taksi a. Men kounye a, lopital jeneral, nou mande yon machin de transpò. Machin de transpò a, ou konn pou kisa? Lopital la pa genyen sa yo rele konsantratè a di ki pou foul oksijèn yo. Se lòt kote y al foul yo. Ebyen, kounye a fò gon machin ki pou fè transpò a. Men anpil fwa la ou. Yo gon sèl vye machin lè l tonbe an pàn, ou konn sa yo fè? Se kamyonèt, se taksi yo lwe wi. Taksi yo lwe pou al pran oksijèn pou yo wi. A ki sa l ap di la a? Ou wè kote n ap pale avè w la? Nan, ou konnen lopital jeneral ap fonksyone sou 3 sit pandan konstriksyon an. Kote m ap pale avè w la ki se 3, ki se dezyèm sit la lopital militè a. Joseph Lebian. Nou gen matènite ki se twazyèm sit la. Enben, ou wè kounye a la si yo pran kouran de vil la depi maten, tout egzamen nan laboratwa yo, reyaktif yo, tout ap gate. Ok, Joseph Lebien, mèsi pou tout rale sa ou fè la yo. Tout moun konstate reyèlman lopital la li menm li pap jere, pa gen anyen lopital la te resevwa ebyen nan kad kesyon jesyon maladi kovid 19 la. Ebyen, sa pouse m poze w ti kesyon sa, ann ale non. Lè yon moun mouri, kote nou mete l? Mòg la toujou fonksyonèl anndan? Non. Depi lè y ap konstwi lopital la, paske mòg la, ou konnen mòg lopital jeneral, se yon mòg piblik li te ye. Lè nou di piblik la, di tout moun plè pa bal, aksidan, se anndan lopital jeneral yo te konn mete yo. E te konn sitèlman bay teknisyen oudimwens enjenyè ki t ap fè nouvo batiman an, yo te mande pou Leta te fèmen mòg sa. Men kisa nou ka. Ebyen kounya la, lopital la pa gen mòg, li si, li a di, administrasyon lopital la siyen yon kontra avèk yon ponp finèb prive, m kwè si m pa twonpe m, ki se Zenith, a di tout mò entèn yo, a di moun ki mouri anndan lopital la, se nan Zenith, Zenith yo rele Zenith, Zenith vin pran mò sa al depoze nan mòg lakay li. A di lopital la pa gen mòg. Men lopital la pa gen anyen menm non. Non men lopital la tande, lopital la pa gen anyen ditou, ditou, ditou. Lopital la pa gen anyen ditou. Se kòmsi se yon lopital. Ou wè dechè yo, ou wè dechè kote m ap pale avè w la, tout fatra, fatra yo konn sa yo ye, se matyè fekal.